Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Hakuna Matata ankò, beatmaker pa nou an. Jodi a nou vin avèk yon tutoriel, se kijan m mikse mikwo m nan san m pa gen booth, san m pa gen studio. Ok, jodi a m pral montre nou fè sa, menm si nou bò lari, oubyen nou yon kote ki gen bri, pou nou kapab amelyore son an, jan m ap sèvi a la. On egzanp, tande pou wè, e lakay mwen m ye la, m pa nan studio, ok? Mwen lakay mwen, e tande kòman bri deyò a ap fèt. Ok, la, fò tande kòman gen lòt bagay k ap pale. Ok. Nou tande sinyal la? Nou tande, sa vle di, kòman li gen bri, e lè m aktive sa, sa l fè? Yes. W ap wè, kounye a la menm, son an, li chanje. E sa m ap fè pou ou, m ap ba ou preset sa, e m ap montre w kòman tou, mwen menm, mwen fè ti aranjman nan vwa m. Ok? Youn nan bagay m fè, m save preset la pou ou. E sa m ap fè avan. Ok, n ap rele l preset mikwo Hakuna. Ok. Nou rele l konsa. Ok. M prale nan eskrito a. Sou ekran machin nan, m ap kreye yon folder. Ok. M ap rele l preset. M ap rele l mikwo, mikwo preset Hakuna. Anndan l, n ap lage l, lè w telechaje l nan link la n ap mete anba nan deskripsyon an pou ou. Se sa w ap jwenn anndan l, w ap sèlman leve l. Kote l, m apèn kreye l. Men ni la, sa se li menm sa. Se preset la ki gentan anndan l, ok. La, nou pral efase tout, epi nou pral fè l youn apre lòt. Videyo a p ap plis ke 5 minit, byen vit. M espere pandan m ap pale a la, w ap tande tout bagay. E w ap wè jan vwa sal, n ap netwaye l ansanm. Premye bagay nou fè, nou pral mete yon fiti limitè sou li, ok? Non, n ap mete yon parametrik avan. Nou pran parametrik sa, gade sa m fè, m fè yon klik dwat, m ba li nan 20 Hz jiska 18 Hz, ok? M pral koupe ti kal nan frekans egi a ke m p ap sèvi avè l, m pral retire nan bas la. La, fò w wè vwa m gentan ap amelyore. M ap etenn li pou wè, lè m pale, w ap wè l on jan. Kounye a, w ap wè li diferan. Mete yon dezyèm parametrik ki se parametrik EQ 2. La, m pral, se menm parametrik la toujou, m pral ogmante, m pral koupe nan bas la ankò. Ok. M ba li la, yon klik dwat, m ba li nan high, pou high pa pase, epi m ba li nan, m ale nan order a, order a m chwazi 8. Ok. Mete l konsa. La, w ap wè vwa a yon ti jan kòmanse miyò. Ok. Lè m ap pale konsa, se yon fason pou m ka wè frekans ki pa bon, pou m ka aranje vwa m. Ok. M pral itilize yon lòt ti parametrik ankò, e ki ap fiti parametrik nòmal. Sa li menm pou n mete brillo, kòmsi eklète nan vwa a, ok. La, fò wè, vwa a gentan kòmanse miyò. Ok, n ap retire ti kal ladan l. Ann etenn yo pou nou wè. La, w ap wè vwa m on jan. La, li gentan on lòt jan. Ok. Youn nan bagay nou pral fè la kounye a, nou pral itilize yon lòt VST ki se VST fiti limitè. Kòm katriyèm VST nou pral itilize, n ap chache l la, men ni. Kisa nou pral fè nan fiti limitè a li menm? Nou pral itilize yon preset ki rele Nasget. Kisa Nasget la ye? Li la pou l etire anpe bri. Kòmsi lè w pa pale, pou mikwo a ret sèk. Lè w pale sèlman, w ap santi yon ti kal bri ladan l tou piti. Ok? N aktive l. La, w ap wè vwa m sòti sèk. Kidonk, pa gen bri ankò ki fèt nan vwa m. Ok? Lè m etenn li, w ap wè sa. M etenn li, ou santi kras la toujou ap mache. Lè m limen l, ou wè tout salte a ale ladan l. Yon moun mèt ap pale bò kote m nan, ou pa tande ti bri yo ankò. Yon moun mèt ap pale bò kote m nan, li p ap sòti nan mikwo m nan. Lòt bagay m pral fè ankò, m pral mete yon delay ladan l. M p ap fè anyen nan delay la, m chwazi fiti delay 2. Fè anyen ladan l, sèlman desann li. Ok? Gade pou wè. Check. La, m gentan ap sonnen yon lòt jan la. Yes. Ou pa mete l anpil, ok? Yes. Ou tande l tou piti, wè. Ou prèske wè kòmsi m pa met delay, tandiske li gen delay ladan. Sa m pral fè? M pral mete yon reverb kounya. Yon reverb nòmal, ok? Se pa gran choz. Nou pral nan reverb la, n ap chwazi large, ok? Epi, n ap desann li nèt. Prèske menm jan avèk delay la. Yes. Check, 1, 2. Yes. La, ou wè m gentan ap sonnen yon lòt jan. Sa m pral fè kounya, e, m retire ti kal nan reverb la toujou. Yes. Retire bass la. Yeah. Check. Yes. Check. Tire nan sans li. Yes. Ok. Kounya sa m pral fè, m pral mete yon multi compressor, multi bed compressor, ok. M ap itilize yon preset ki rele Maximus 2. Ok. Yes. La, n ap wè vwa m gentan chanje. E m ap etenn li pou nou wè. La, w ap wè jan m ap fonksyone mal. E la, m gentan ap fonksyone yon lòt jan, vwa m gentan gen yon lòt kalite ladan l. E n ap save dezyèm preset sa pou ankò. E n ap lage l, n ap di l 2. Kidonk, se de preset sa w ap gen pou itilize sou vwa w. Swa w itilize sa, ann al ladan l pou n chanje l pou w kapab wè. Desktop. E preset, nou pral pran premye a, n ap met premye a. Ok. La, nou gen yon premye, ok, w ap wè se yon miksaj, yon lòt miksaj, m pa met anpil. Lòt la, yon ti kras pi pwòp. W ap wè la, vwa m, la, vwa m pi clean, ok. Kidonk, nou di w mèsi. E si w te renmen videyo a, w va bay yon like, epi w fè yon kòmantè. E konsa, n ap ankouraje pou n toujou lage pou ou. Nou remèsye w. Pa bliye al telechaje link lan nan deskripsyon an. Pa bliye nou gen gwoup WhatsApp nou ki vrèman enteresan si w bezwen yon plugin, yon VST, pataje ide pou konn plis de Fruity Loop, de pwogram w ap sèvi a, swa de Windows ou de MacBook. Nou se yon pakèt jèn ki reyini nan gwoup sa ki se gwoup Hakuna Matata Beatmaker. Nou reyini ansanm pou n fè lòbèy. Kidonk, si w pa gen yon bagay, lòt la ba ou l. Si w gen sa, ou bay li. Nou fè echanj, nou trete sijè. Gen anpil amoni nan mitan nou. Se bèl bagay. Si w ta enterese, n ap kite link lan anba nan deskripsyon an pou ou. Men, yon sèl bagay ou dwe konnen avan w antre ladan l, nou pa fè gwoup pou vin bay panno, nou pa fè gwoup pou vin pale de politik, nou pa fè gwoup pou vin vann bay machandiz ou. Nou fè gwoup pou n vin pale de mizik. E nou swete nou rankontre avè w pou yon lòt videyo. Merci, à la prochaine. Se te Hakuna Matata, nou renmen w anpil. Bye bye, à la prochaine.